Salut a tout moun k ap gade videyo sa. Byenvini sou chèn Pwoteje Sante w. E n ap pwofite raple w ke objektif Pwoteje Sante w se pou prevenir maladi nan popilasyon an pandan n ap itilize kòm zam bon jan edikasyon. Jodi a nou pral pale de yon tèm trè trè enpòtan ki se sefale, nan lang kreyòl nou ki se tèt fè mal. Mwen panse depi nou mansyone tèt fè mal, tout moun nèt konprann byen de kisa nou pral pale a. Paske kèlkeswa sèks ou, kèlkeswa laj ou, ou pase pa yon epizòd tèt fè mal kanmenm. San pèdi tan nou pral kòmanse. Si m ta mande pou nou defini tèt fè mal, anpil moun t ap reponn e nan fason pa yo. Men an reyalite, kisa sefale a ye? Kouman nou te ka defini tèt fè mal? Èske tèt fè mal la s on maladi? Kontinye swiv videyo a, nou pral wè sa pi devan. Sefale se tout doulè ou santi nan tèt, vizaj, kou. Doulè sa a kapab nan rejyon oksipital, rejyon paryetal, tanporal e menm fwontal. Sa vle di an bon kreyòl, doulè a kapab dèyè tèt, sou kote tèt, devan tèt la, oubyen nan vizaj. Tout sa yo rele sefale, nan lang kreyòl nou, tèt fè mal. Èske tèt fè mal la s on maladi? Kontrèman ak sa anpil moun panse, m ap fè nou konnen tèt fè mal pa yon maladi, men pito se yon sentom. Nou di se yon sentom paske se pasyan an k ap dekri ba ou, k ap di ou li gen tèt fè mal e men kouman li santi l. E 90 pousan tèt fè mal ou genyen yo pa yon gwo pwoblèm, paske yo de nati beniy. Kounye a nou pral pale de klasifikasyon tèt fè mal. Gen plizyè klasifikasyon pou sefale. Men, klasifikasyon ki plis aksepte yo, se klasifikasyon CIC, se Comité International de Céphalée, ansanm avèk OMS. Se de klasifikasyon sa yo, yo plis aksepte nan mond lan. Yo klasifye sefale an de gwoup, se sefale primè e sefale segondè. Sefale primè la li menm, li pa twò grav e li pa konsekans de okenn patoloji soujasant. Sa vle di, li pa gen pou wè ak okenn lòt maladi. Yo rele li tou sefale esansyèl. Anndan sefale primè nou jwenn sefale de tansyon ou de tip tansyonèl, nou jwenn migrèn, nou jwenn sefale an grap ou alji vaskilè de la fas. Kounye a nou pral pale w de kèk karakteristik sefale tansyonèl. Doulè a de entansite li kapab lejè oubyen modere. Tèt fè mal sa, moun la ap santi l tankou yon presyon. Se tankou yon bandwòl k ap peze tèt li. Oubyen li mete yon kas ki twò sere pou li. Men, sefale tansyonèl la pa anpeche moun lan fè aktivite fizik li. Li ka santi tèt fè mal la nan de bò yo, sa vle di bilateral. Oubyen l ka santi l nan rejyon fwontal li, sa vle di devan tèt la. Konsa tou l ka santi l pa dèyè tèt la, nan rejyon oksipital. Men sefale tansyonèl sa, li sibdivize an sefale de tansyon epizodik e sefale de tansyon kwonik tou. Kilè nou kapab di sa se yon sefale de tansyon epizodik? Se lè nan yon mwa li afekte moun lan oubyen moun lan gen doulè sa pi piti ke 15 jou e li ka dire 30 minit oubyen plizyè jou, men li mwens ke 15 jou. Li kòmanse prensipalman lè w fin reveye nan maten e li vin pi grav pandan jounen an. Sefale de tansyon kwonik lan li menm, kontrèman avèk sefale de tansyon epizodik la, se lè li fè plis oubyen nan yon mwa, moun lan gen doulè sa, si w t ap konte l ap rive 15 jou. Entansite a varye li menm toutolon de jounen an e li prèske toujou pèmanan. Youn nan lòt karakteristik sefale de tansyon an genyen, li afekte 50 a 75 pousan nan popilasyon an. E Ant 30 a 40 pousan sefale sa a kapab vin kwonik. Sa vle di, moun lan kapab genyen l 15 fwa nan yon mwa oubyen nan 3 mwa. Nan yon lòt jan nou te kapab di, 180 fwa nan yon ane. Li pa gen yon koz presiz oubyen espesifik jan nou te kapab di. Men li gen anpil faktè ki deklanche l. Li kòmanse plis lè jounen an pral fini. Poukisa? Paske li gen pou wè anpil avèk strès emosyonèl. Nan faktè ki deklanche l yo n ap jwenn se. Strès psichik ou fizik, swa yon movèz pozisyon ou adopte lè w ap travay, sitou lè w ap fè anpil tan ap travay devan òdinatè. Vazokonstriksyon nan misk ki nan cuir cheve a, pa egzanp, lè moun lan penyen twò sere, anksyete, depresyon, sa prezante lakay 70 pousan moun ki gen tèt fè mal. E, mwen konseye nou pou nou byen dòmi, paske mank de somèy se youn nan koz prensipal yo tou. Konsa tou, lè w dòmi twòp, sa se youn nan faktè ki deklanche tèt fè mal. An nou pale de sefale an grap. Sefale an grap la, se menm li menm yo rele alji vaskilè de la face. Li toujou inilateral, sa vle di nan yon sèl bò tèt. Nòmalman, doulè sa yo plis lokalize nan rejyon tanporal. Nan jan nou te ka di an bon kreyòl, nan letanp. Li kapab nan maksilè oubyen nan mandibilè la, sa vle di doulè a ka nan machwè rive anba manton. Konsa tou li kapab sipraòbitè. Moun lan ka santi doulè a nan popyè zye a, anndan zye a, do zye a konn anfle, e li souvan akonpanye de larmwaman. Alò, anpil fwa, menm dlo konn kouri nan zye a. E dlo kapab kouri nan nen l tou. Lè sa n ap rele l rinore. Yo kapab dire 15 minit jiska 3 zè. Li kapab gen yon epizòd de 2 jou jiska 8 jou. Nan tout doulè tèt, se li ki pi vyolan. Se li ki pi grav. Moun lan santi se tankou yon kout pik k ap antre nan zye a lantman, men de manyè konstan. Konsa tou gen sefale an grap epizodik e gen sefale an grap kwonik tou. Li frekan anpil leswa, anpil fwa li parèt souvan lè sezon an chanje, oubyen pandan yon sezon patikilye. Faktè de risk. Li plis afekte gason. Laj, moun ki nan laj 20 a 40 an. Gen anpil moun ki toujou konfonn tèt fè mal ak migrèn. Paske yo panse, depi yo gen tèt fè mal toutan oubyen souvan, yo di sa a s on migrèn. Nou konn Ayisyen deja renmen fè dyagnostik pou kont yo. Anpil fwa, tèt fè mal la konn tèlman bay moun lan pwoblèm, moun lan pa ka kenbe, li di sèvo l ap fè l mal. M ap di nou sa mezanmi, sèvo a pa ka fè w mal. Paske li pa gen nosiseptè, li pa gen reseptè pou doulè ladan l. Se sa k fè sèvo a pa ka fè w mal. Si w santi w gen tèt fè mal, li kapab po tèt la, oubyen pwoblèm lan ka nan veso sangen yo, li kapab nan misk yo, e menm dure-mère la ki se manbràn ki kouvri sèvo a. Tout sa yo kapab pwoblèm lan. Kouman migrèn lan manifeste? Se yon tèt fè mal residivan akoz li gen pètibasyon vaskilè ladan l. Doulè a prezante omwen 2 nan karakteristik sa yo. Doulè a souvan inilateral, sa vle di nan yon sèl bò. Kòm karakteristik doulè a, li pilsatil. Pafwa, moun nan kapab di se tankou kè l ap bat nan tèt li, oubyen tankou s on kout mato li pran nan tèt. Nòmalman, doulè a gradyèl, de entansite li kapab modere oubyen sevè. Kriz yo dire ant 4 a 72 è de tan, sa vle di de 4 è jiska 3 jou menm. Si pa gen tretman, li ka dire anpil tan e pafwa l konn dire ane. E li pi grav avèk efò fizik, tankou si w monte yon eskalye oubyen ou panche tèt ou swa devan oubyen dèyè, ou santi se kòmsi pwa a tou ale nan menm pozisyon an. E chak efò w fè, ou santi l pi grav. Epi, migrèn nan souvan akonpanye avèk omwen 2 nan siy sa yo. Fotofobi, kote ke moun lan pa tolere oubyen pa kapab wè sa yo rele limyè a byen. Oubyen fonofobi, moun lan pa tolere oubyen l pa santi l byen kote ki gen bri. Oubyen osmofobi, moun lan pa tolere okenn odè. Pafwa tou moun lan ka gen noze oubyen vomisman. E tout egzamen newolojik ke w pral fè pou pasyan an l ap soti byen. Lè sa tou, fòk ou mete tèt ou an plas pou pa konfonn migrèn lan avèk sefale an grap, oubyen névralgie du trijumeau, oubyen sendwòm menenje, oubyen syndrome d'hypertension intracrânienne, oubyen céphalée causée par les vomissements. Kisa ki koze migrèn? Nòmalman, koz yo enkoni. Men, kriz yo ka deklanche tou pa kèk aliman tankou chokola, fwomaj, vyann. E si moun lan fimen tou, si l bwè alkòl, si l fatige twòp, si moun lan ap pran kontraseptif oral, oubyen moun lan ekspoze de manyè eksesiv avèk limyè. Nan faktè de risk pou moun gen migrèn nou jwenn li plis afekte fi, laj, moun ki nan laj 10 a 30 an, antesedan familyal, si fanmi w te konn gen moun ki gen migrèn ladan l, faktè psichik, strès, emosyon. Gen faktè andojèn tou tankou modifikasyon òmonal, sa vle di, migrèn lan vini nan peryòd perimanstriyèl ou periovilatwa. Konsa tou lè moun lan rete ajen souvan, lè moun lan rate plizyè repa oubyen li rete grangou pou anpil tan. Konsa tou lè moun lan pa byen dòmi oubyen lè li dòmi twòp. Sefale segondè. Se konsekans de yon patoloji soujasant, sa vle di, li gen pou wè ak yon lòt maladi. Nan koz sefale segondè yo, li gen dwa yon twomatism, li gen dwa s on enfeksyon, pwoblèm lan ka nan veso sangen yo, sa vle di koz vaskilè, gen dwa se yon timè, e pafwa tou emoraji, sitou emoraji entrakranyèn, oubyen emoraji o nivo de dure-mère la oubyen pie-mère la. Anpil fwa tou gen dwa se yon otit, alò enflamasyon nan zòrèy. Li kapab tou yon sinizit e menm glokom, sa vle di l kapab oftalmolojik. Kanbyenmenm, sefale segondè la ap relasyone ak yon lòt maladi. Nòmalman, doulè a dire kèlke jou oubyen kèlke semèn. Pafwa l ka fè yon mwa oubyen ane. Tretman sefale segondè la li pral depann de koz li. Men anpil fwa, li souvan enpòtan avan menm ou trete koz la pou soulaje doulè a. Men nan ka sa, pasyan an pa dwe fè otomedikasyon. Sa vle di ou pa ka chwazi pran yon konprime nan men yon vwazen w, oubyen yon zanmi w, oudimwens pou al achte yon konprime pou jis bwè. Poukisa? Paske ou pa konnen kisa ou genyen. Li ta toujou pi bon pou ale vizite yon medsen. Pou prevansyon, eseye diminye strès nan vi w. Enpòtan se konnen sous pwoblèm ki strese w la dabò. Pou sa, ou kapab pratike spò, meditasyon, sofwoloji, elatriye. Bay anpil enpòtans ak fason ke ou chita, pou w pa adopte yon movèz pozisyon. E sitou, si w ap fè anpil tan ap travay. Toujou fè yon fason pou w byen dòmi, sitou leswa. Pa bliye tou, fò w byen idrate w, fòk ou toujou bwè dlo. Redwi sou konsomasyon alkòl, fè egzèsis fizik toutan ou kapab. Sa ap ede w konbat ak migrèn nan. Toutan ou ka evite pase anpil tan devan ekran, fè l, l ap bon pou ou. Tankou ekran òdinatè oubyen ekran televizyon. Pafwa li enpòtan tou pou w pran ti masaj pou ede w soulaje, paske kò a bezwen sa. Pa bliye nou te pote tèm sa pou ou ki se sefale oubyen tèt fè mal. Pataje videyo a avèk yon frè w, yon sè w, yon zanmi w. Konsa, ansanm, n ap pwoteje sante n. E lòt semèn si Dye ve, n ap pote yon lòt videyo pou ou.